Moun yo, s on bagay serye m vin di nou. S on bagay tout bon. M remake, papa m pa papa m non. Ki bagay? Paske papa m, m wè la, m wè papa m sanble twòp. Depi w wè papa ti pitit la p ap travay, chak tap yo ba l, yo di e ras papa w ou ye, kot papa w ou pran? Men depi w wè papa ti pitit la ap travay, ou pa bezwen okipe w. Yo p ap ba l kou, depi w tande l ap kriye, y ap di, woy, gad kijan ti pitit sanble papa l. Si w bezwen wè rega Adan te bay Èv lè li te fin manje pòm nan, rele mari w la, mande l prete flach telefòn ou. L ap tou di l li pa gen chaj. Moun yo, m te gen pwoblèm on ti kòb. M moute on ti sòl nan katye kote m ye a. M moute l 1000 goud, m fè 100 moun. M fin touche premye men an, e a sove m sove ake kòb a moun yo non. M kite lakay an, m ale Sendomeng. Soti m soti Sendomeng, m ale Meksik. M soti Meksik, m ale Etazini. M pa moute avyon, m pa moute moto. M fè tout wout yo a pye. Kòman? Kote w wè m ye la? M pa mache kay moun. Pa vin fè moun yo kouri la non. Lakay mwen m toujou rete. Lakay mwen m toujou rete. M pa mache kay moun. Men si mache kay moun te konn tiye moun, Bagay la pral grav. m t ap mouri deja. Kòman? Ou wè fanm ki ansent pou ou a, Kraze peyi a. bat lè l ap akouche pou la, tande. Poukisa? Bat lè l ap akouche pou la. Paske nan moman l ap akouche, li pa ka pa site non papa pitit li a. Kòman? Manman pwen. Ti vwazen plen m anba wòch. De ti pye m ap tranble anba wòch. M pa ka kanpe. Tèlman m pran wòch. Ti vwazen kase tout tèt mwen anba wòch. Kote w wè m ye la? Lè m pral lekòl, m pa peye moto. Sa w di m la? M pa peye moto. M pran tout kòb moto yo, m mete yo nan pòch mwen pou lè m pral fè ekonomi. Kòman? Moun yo si w bon timoun m ye. Bon timoun, depi w gon kòb, ou bezwen ba yon moun li, ban m pote l pou ou. Depi avan m rive, m ap regle kozan m avè l. Kòman? Kote w wè m ye la? M renmen mang anpil. Pa vin fè moun yo kouri la non. Tèlman renmen manje mang, lè w tande m ap manje mang. Se 35, 45 mang m ap manje. Yon sèl bagay, lannwit m toujou renmen manje mang mwen. Kòman? Moun yo, depi nòtrejou, m wè on pakèt moun ap felisite m, di kijan m bèl, kijan m gwo. Kilè sa m al benyen? M pa wè gwosè a non. Kòman? Moun yo, chak moun ap di kijan m fè nwa konsa. Èske se nan solèy la m mache ki fè m nwa konsa? M di yo m pa konnen. Men m konnen ti boutèy krèm mwen an pèdi byen lontan. Kòman? Kilè sa? M manke mouri? Sa w di m la? M gon mang nan men m, m al manje devan yon fanm gwòs. Li mande m, m pa bay. M konn lè pitit la fèt. Li fèt ak yon gwo mang bò tèt li. Kòman? Kote w wè m ye la? Depi se mwen k ap fè diri lakay la, m pa janm pran pil lè m ap separe. Poukisa? Sa k fè sa si w konnen? Depi sou dife a dlo diri plen. Kòman? Kote w wè m ye la? De je m konn fèmen, m wè klè. Sa w di m la? M wè bon jan klè. S on bèy serye m ap wè di nou la. Gen de moun ou fil pou li la. Avan 15 jou, y ap gentan mete w deyò nan kay la. Kòman? Kote w wè m ye la? Plis moun m dwe nan katye a se machann gaz ak alimèt. Chak yo mande m yo m nève. E a paske m p ap peye yo non. M annik di yo èske yo pa ka tann lè gen kouran. Kòman? Kilè sa a, gon moun ki mouri bò lakay la. Lè m gade, m wè senk machann met tèt yo ansanm pou y ap kriye. Sa k fè sa si w konnen? Aprè antèman, yo poko konn ki kote yo pral jwenn kòb yo a. Kòman? Kote w wè m ye la? Si w wè w ap pati ansanm avèk yon moun ki pa pou ou, kwaze ansanm avè m. Ou pa bezwen enkyete w. Ou mèt peye m, m ap di sa. Poukisa? Li bouzen. Kòman? Kote w wè m ye la, m pa vin pale koze moun. Depi w konnen w renmen dan krab, ou renmen pat krab, ou mèt prepare w. Jou a madanm ou kite plis pat krab pou ou, avan w fin souse yo, l ap gentan fin soti byen lwen. Kòman? Ni pèy di se mwen ki di nou. Si w gon moun k ap travay lakay ou, ou peye l yon mwa, ou wè l achte les, li met fo zong, li met fo plim je l vin travay. Tou chache pou wè èske l gen rad nan kay la. Remèt li yo. Kòman? Kote w wè m ye la? Se chak jou m al fè manje kay patwon wi. Chak jou yo pa mete m deyò. Lè w wè yo ban m fè diri, m tèlman mete dlo l pat. M al rele patwon an, m di l konsa, diri a pat mi. Kòman? Moun yo, s on bagay tout bon m vin di la. Kilè sa, gon moun ki vin marye bò lakay la? An demen maten, m ay wè vwazin mwen, m konn mare l bay bouyi yon ze. Li toufe lachachè nwa, li di m pou l pa rabi. Kòman? Moun yo, kilè sa m moute Sitadèl? M on sèl bagay, m tande yo di m s on batiman. Kòman? Moun yo, yo toujou ap di m lekòl la. Se tè a ki tounen otou de solèy la. Solèy la pa janm tounen otou de tè a. Pou dat m kanpe la, se solèy la m wè k ap fè sa konsa, konsa wi. Kòman? Manman! Yo, m gon pano solèy lakay la. Chak gen solèy, toujou voye gwo kouran. Sa w di m la? Lè gen lapli, m wè i pa voye kouran. M sanble yon gwo boukan dife, m mete y ladan. Kòman? Chak jou y ap di m latè vire 40 000 kilomèt de tou. Sa w di m la? M pa di se manti, m pa di se pa vre. E pa pou dat m konnen m sou tè a. M pa janm tou di non. Kòman? Chak jou ou nan diskisyon ak madanm ou. Ou gen de twa semèn la, ou toujou nan diskisyon avè l. Chak fwa w moute kabann nan, li fè w desann. Chak fwa w moute kabann nan, li fè w desann. Sèl sa m ap di w, met bann sou ou. Kòman? Manman fre! Kilè sa? M ale lakay mesye Maryam. Lè m rive lakay li, l ap vin di m chanm sa pa antre ladan l. M pa konn poukisa. Li deplase l al achte yon bagay. Kon l ale, m antre anndan chanm nan. Lè m rive, m wè yon miwa. M wè m parèt ladan l. M di, an? E fanm sa li pa t vle kite m wè a? Ou mal pati. Kote w wè m ye la, m p ap kite enfliyans al fè m fè nenpòt bagay. Ou pa k ap fòse m fè nenpòt bagay. Sa m pa vle, se li w vle m fè. Non, m pa ladan l. Ou pa k ap fòse m pou m al benyen, si m mouri. Kòman? Kote w wè m ye la, si w kanpe la w ap pale mal yon moun, e pa mele m. Me je m, me je w tou. Kon w fin pale, m al di moun nan sa. Kòman? M pa renmen lè n ap di lekòl fini ann Ayiti. M ap di nou manti, lekòl pa fini. Lè w wè yon elèv kanpe l fè mwayèn 5 0 0 kounya, tout elèv leve anlè.